Yeah, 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 nou konn sa l ye deja, man. 28 janvye, dènye samdi nan mwa a. Nou wè kote nou ye. Kèk nan nou ap mache nan 500 goud, man. Pa chè, 500 goud, bon hip hop, vin tande rap kreyòl, nou konn sa l ye deja. Get Mwa for life. Pa bliye 500 goud, yon postè epi ansanm ak yon jump. Nou pa nan siti nou. Yo, 28 janvye, wi, Sent-Onore. You already know, man. N ap tann nou. Epi n ap tann tout fanatik rap kreyòl. Epi nou ka wè la preuve en est bien grande, on peut voir ça à l'œil nu. Se sèl nou k nan rap kreyòl la, gade vin sipòte l. It is what it is. Rap, n ap tou resisite rap. S on alkòl ki tou gòl. Tou gòl. Just ban yon blowjob. Oh Lord.